Li klè sou sa. Annie, depi lè l ap vann tèt li, li vann tèt li tankou yon chantez konpa dirèk. San fot, san rature. Lè m te di Ti Lamou transfòme dyaz ki rele Klik lan pou Annie, li pa t tande m. Jodi a, petèt Annie, kouzenn Ti Lamou, t ap twò kontan. Paske nan peryòd kote Annie t ap pase tout move etap yo, si Ti Lamou, kòm entèlijan, kòm moun ki te konprann biznis, ki te konprann mache a, te transfòme dyaz la pou Annie, lè sa, jodi a, sa n wè Annie ap fè a, Zile petèt pa t ap egziste. Se t ap Klik ki t ap egziste. Men Ti Lamou nan foli chantè l, nan pretann ke l ka fè tout bagay pou kò l, nan foli panse ke l ka fè yon seri de bagay, li pa tande mesaj mwen an. Annie te gon epòk, Annie son moun ki t ap vasiye, ou santi chak jou la yo mete l nan yon ti pwogram, ba l fè yon ti kou, eksetera, eksetera. M ap gade Harmonik tou ki se youn nan djaz ki pa t pwofite de Annie. M ap gade Klass ki rate opòtinite pou l te gen Annie kòm chantez ladan. Petèt, tanperaman Annie avèk Pipo gen dwa pa t ap ka mache ansanm, paske Annie pa ta pral fè backup singer pou Klass. Didi Analyse. Annie pa ta pral fè backup singer pou Klass. Se pa wòl Cadelouse li ta pral jwe pou Klass. Sa vle di, si Annie ta pral nan Klass, li ta pral kòm chantez, menm jan a tout lòt moun ki anndan djaz la, on manm enfliyan, on kòm, ey, sa l te ye a. Paske dèfwa fò w aprann rekile pou pèmèt fè plis plas, pou fè de gwo eksplwa. Donk mwen menm baze sou sa m wè, baze sou jan m gade evolisyon Annie nan HMI la, mwen te si e m te kwè ke sa m wè jodi a se pa yon aksidan. E m ap di nou depi dènyeman an, lè w wè mizik yo pa ka mache, lè w wè mizik yo pa ka mache, se paske moun k ap konpoze pou atis lan, anpil fwa l pa gade ki karakteristik atis sa. Gen de atis, m pa ka pran pou m mete l chante mizik lanmou paske li pa bati karyè l sou sa. Li ka fè yon grenn kou, li ka fè yon de kou, li ka fè yon bagay, menm Djakout te dwe pwofite de Annie tou nan epòk la. Trè byen, mèsi. Li ka fè yon grenn kou, li ka fè de kou, eksetera. Men, fò lè m ap konpoze pou yon atis, fò m gad karaktè atis la. Annie se yon moun ki gon karaktè, tankou se yon timoun ki anmèdan, se yon timoun ki takinan, fò w fè mizik ki ale ak karaktè l si w deside konpoze pou Annie. Sa pa vle di si w met Annie nan yon blues, nan yon soul, nan yon bossa nova. Tande, tande Didi Ogisi di li te ka pat vle menaj nèg yo tou wi. Gen sa tou. Gen sa tou. Annie ki te ka pat vle menaj nèg yo, epi nèg yo pat vle pran tou. Gen tout sa tou. Donk, ou si w met Annie nan yon blues, nan yon bossa, ou konprann, nan yon jazz, eksetera, Annie pa ka ba w rezilta non. Li ka chante l osi byen wi, men gade pwofil moun nan. Se sa k fè, Abela di nouvo fanatik yo p ap konprann sa doktè ap di a. Se sa k fè si w ap gade Annie, mizik ou wè Annie gen jodi a, Gen 3 mizik Annie genyen ki reflete moun ke Annie ye a. Gen trayizon, gen mal e genyen devan l ye ki se nouvo mizik Annie gen la. Ou pa ka ap konpoze pou yon atis san w pa gade kisa atis la li menm li ka vann. Ou pa ka ap konpoze pou yon atis, se sa ou, se sou feeling pa w w ap konpoze pou li. Se pa pou 100 rezon dèfwa ou wè pou w seleksyone yon moun pou w jwe sinema, moun nan gade konpòtman moun nan, kisa, nan kisa moun nan evolye pi byen. M panse devan l ye, se mizik ki moutre aklè wout Annie vle pran an. Kiyès ki Bouboul la? W ap fè Bouboul ri nèt wi bro. Donk w ap gade, fò gade ki wout atis la vle pran. Ki direksyon, ki filozofi atis la, ki wout ke l vle pran avi l. Ok? Donk, mizik devan l ye a, lè w gade l Annie k ap chante l, se pa nenpòt jan w vle vire l, nenpòt jan w vle fè l. Petèt pa t gen moun ou te ka oze bay mizik sa, pa di pa gen moun ki t ap ka fè l pi byen non, m p ap di sa non, paske gen anpil bon chantè, gen anpil bon konpozitè nan vil la. Ou gen dwa wè, nenpòt jan w vire l, se Annie pou w te bay mizik sa paske Annie, mizik la reflete karakteristik moun ke li a, imaj, trè karakteristik Annie se egzakteman mizik sa. Bouboul anfòm? Donk, kite m di w ke sa w wè Annie ap fè a, mizik sa w wè l ap vann nan, se sa l ka vann. E jodi a, wè mizik sa, Annie gon sèl travay pou l fè. Jwe l byen nan live. Tande m. Annie gon sèl travay pou l fè a mizik sa. Jwe mizik la byen nan live. Mwen pa vle Annie jwe mizik sa menm jan m konn wè nèg yo ap batay pou jwe lè n ap fè lanmou an. M pa vle ke Annie jwe mizik sa nenpòt kòman. Mwen vle ke djaz la pran sann paske trè sou paske son beat se Bibo beats ki fè ki fè li donk sa vle di se pa djaz la ki ki fè mizik la. Se petèt youn nan bagay ki pi difisil pou jèn djaz nou jodi a k ap fè mizik sou beat. Lè se mizisyen anndan djaz la ki travay, ki pwodui mizik lan, li pi fasil pou djaz la entèprete l oubyen pou w fè travay la byen. Jodi a, Annie gon sèl djòb pou l fè, se jwe mizik sa byen. Soti mizik la se youn, jwe l byen an se yon lòt. Yon moun ki te konn li Machiavel li di w pran pouvwa se youn, men jere pouvwa se yon lòt. Didi Analyse. Depi mizik sa jwe byen, mizisyen yo byen delivre mizik la, Annie, m ap repete sa m te di a, se nan unité de mesure Annie anpil moun pral pral mezire tèt yo. Ban m wè si m a sanble ak Annie. Ok. Depi l jwenn son, depi mizisyen yo top, l ap delivre byen. Bon, sa se Annie a ekip li k pou deba, ki pou de, ki Abelard ki pou ranje dosye sa. E pa mwen menm. Sa pa, sa pa djòb pa m. Mwen menm m ap di l ke fòk li jwe mizik lan byen. Paske gen anpil djaz ki gen mizik, se yon albòm ki konn pa mache, se nan live li fè w renmen mizik lan. M ka ba w egzanp tankou Big Mistake de Nu Look, se pa t yon mizik o depa lè moun te wè l, moun te di a mizik sa. Gran Depansè de Nu Look, m ka ba w, m ba w 2 toujou. Aktyèlman la gen fòmasyon Klass lan ki gon mizik ki rele malere tèl bagay m pa raple m tit lan paske ou konnen albòm sa e pa yon albòm ki twò mache vrèman donk gen de tit mizik m pa twò raple m sou li. Malere milyonè m kwè se konsa tit mizik la di si memwa m pa fè m defo. W ap wè ke mizik sa se pa yon mizik ki mache sou albòm nan. Alò se pa mizik la sèlman se albòm nan menm ki pa mache. Fò n di bagay la jan li ye a. Se albòm Klass la menm ki pa mache. Men Klass gon fòmil ke li jwe Malere Milyonè a, w ap wè semèn sa tout moun se sou do. Gen lòt mizik ankò ke li fè, ke li fè ki genyen Papiyon ladan, ah m bliye tit mizik sa, tankou m di nou an, depi yon albòm pa mache l ap difisil pou m raple m kèk tit mizik, tankou m pa ka bliye, gen de mizik m p ap janm bliye ke Klass fè, men sa, sou albòm sa la nou konnen kòman bagay la ye. Donk, gen de mizik lè w gen nan men w, se fason w pral delivre l an live Gen moun ki vle fè kwè ke fason ke moun yo konsome mizik jodi a, on mizik pike devan, se pa ta meyè bagay pou Annie ta ofri nou. Men lè w gade sa m vle reponn a tout moun sa yo, se pou m di yo si w gade karaktè Annie, se sa menm ke l ka fè. Pou yon moun m ap mande. Trè byen, mèsi Sheila. E pou yon moun m ap mande. Pou yon moun m ap mande, live sa, menm lè w pa renmen Klass ou pa ka pa tande l. Malere milyonè a tou, ou pa ka pa tande l. Se sa fè m te di Annie fò l kòmanse genyen des lives de référence. Jodi a, nan konba Annie vle mete tèt li a, fò l gen des lives de référence. E m panse mizik sa a ak trayizon mal se 3 mizik ke Annie ka kapitalize l sou li pou l fè djòb la. Wè, konsiltasyon gratis Annie chérie. Pa gon goud ou m ap fè avè w, men m ap ede w. Paske youn nan bagay anpil fwa moun pa t vle di Annie bagay la, Lè Annie pral di yo te mèt li retire sou djaz la, wè sa, sa fòl konnen li pa tap ka kenbel pou lontan sa se te djakout. Men sa, sa se Annie, devan li ye se Annie. Menm lè on moun ou vle diminye, ou pou diminye valè mizik lan, pou diminye valè devan li ye a, wap raple ke se Shabba ki konpozel, eksetera, patati patata. Bobin devan l ye Annie alèt zile. Annie gon sèl dyòb pou l fè. On sèl dyòb. E m pral repete Annie yon grenn bagay la, se jwe mizik la byen. Pral repete Annie yon grenn bagay la, make l. Make l Annie alèt. Pa twò konfòtab. Igor twò konfòtab. E pa manti non Didier Auguste, wè m ba li l gratis. Annie Alerte chérie, piga w twò konfòtab. Pa mete nan tèt ou ke sa sifi epi w kanpe la paske jodi a ou devan sèn nan tout sa w fè bon. Pa twò konfòtab. Okontrè, te gon ti bagay m te wè w te kòmanse fè, ou te pran yon distans a rezo sosyal yo. Si w te kontinye fè l konsa l t ap bon pou ou wi. Ok. Pa twò konfòtab e pa twò retounen nan dosye e ap fè live tout lajounen pale anpil la. Pa mete nan tèt ou ke sa sifi. Sonje m di w pran pouvwa se youn, mennen an se youn men kenbe mennen an se yon lòt. Sispann rablabla, jwe konpa. Pa twò konfòtab, pa met nan tèt ou paske jodi a la, m soti yon mizik, tout moun ap pale de mwen etc. Lè m te konn ap pale de ou yo, se pèfòmans ou yo ki te konn fè m pale de ou. Ban m opòtinite pou m kontinye pale de ou. Emisyon sa, e pa emisyon Anie Alerte li ye. Li pa emisyon Rutshelle, li se emisyon Konpa Rèd Polis Stereo. Depi mizik la bon, konpa rèd, mizik yo rèd, lap la. E menm jan w wè map fè bèlte pou Anie an men se menm mwen menm tou kap fann ou de bò lè sa pase mal. Gen lalwa bouch mwen m rezoud 3 pwoblèm e sa fè m di pou animatè isit nan radyo fò w rezoud 3 pwoblèm. Pwoblèm manje w, pwoblèm dòmi w, pwoblèm deplasman w. Pa gen ankenn nèg ki ka di l te achte tikè pou mwen pou m te sot la pou m t al la. Pa gen ankenn nèg ki di m konsa afè m pa t bon l te zèl mwen. Nou rezoud pwoblèm sa yo deja. Pa gen ankenn nèg ki di m li te peye bil machin pou mwen, afè m pa t bon l te ban m machin te fonksyone. Se menm oli ou wè k ap pase men nan tèt ou k ap di w men liy pou w pran an, men sa w dwe fè a. Se menm mwen menm tou lè w wè Lè w wè w mal pati a.